Prominente. Marie. Anmègde pèsonn. M ap viv nan yon monn pou kò m, m pa anmègde pèsonn. M ap viv. M ap salye, m ap salye tout moun k ap monte sou live lan. Mwen pote bon nouvèl pou nou, silteplè. Pataje live lan, ban m love lan, ban m sipò an. M vin fè yon ti pwomosyon. M vin pote bon machandiz pou nou jodi an. Ban m love lan mezanmi, ban m sipò an mezanmi. Pou moun ki ta renmen rantre nan biznis krèm nan, sa se pou moun sa yo m ap fè live la. M ap salye tout fanatik Mete Kòb nan Dezòd ki anba live lan. M ap salye nou tout, tout sa ki renmen travay n ap fè yo, tout sa k pa renmen travay n ap fè yo. M ap salye tout moun sa yo. M ap salye tout moun sa yo. Kòman nou ye mezanmi? Fè ti biznis nou. Biznis son benediksyon. Nou genyen m la, nou ka itilize, nou mèt itilize konesans mwen. Mwen pa gen pwoblèm avèk sa. Ok, krèm nou an n ap gade yo la, sa se krèm ki dekale a. Krèm sa dekale po moun. Yes, si w bezwen grimèl, men krèm ki pral fè w grimèl la. Li pa gwo non, li vini nan 2 ounce. 2 ounce. Epi nan konpayi pa nou, sa nou fè nan konpayi an, paske m pa vin rete non, m vle pale pou m ka gentan ale. Paske m gen shipping pou m ap fè. Ou wè m ap travay la, se pou kliyan m ap travay, m ap travay anpil. Krèm sa n ap gade la, se yon krèm ki dekale po li ye. Nou vann li an gwo. Nou pa vann krèm nan galon. Rezon ki fè nou pa vann krèm nan galon, m pral montre nou pou ki rezon nou pa vann krèm nan galon. Nou wè, m chavire krèm nan tèt anba. Èske nou wè? Nou wè l gen krèm ladan l. M chavire l tèt anba. Krèm nou pa dlo. Si yon krèm nan galon, se yon losyon li ye. Li pa ka krèm figi pou l nan galon. M konnen gen nan nou ki ka pa dakò avèk sa m di an, but lè krèm nan se yon krèm po li ye, li pa sipoze dlo. Èske nou wè? Nou wè m chavire l tèt anba. Pou n pa di e djòlè, nou wè m chavire tèt anba, pa gen anyen k tonbe. Krèm nan rete an plas, li rete chita, li rete tou di. Krèm sa a, nou vann li pa douzèn. Nou vann moun ki ta renmen, ki ta renmen fè ti biznis yo, ki ta renmen revann krèm, yo ka achte l an gwo. Pou moman sa la, nou gon spesyal. Ok? So, spesyal nou gen pou le moman, lè w rele konpayi nou, ou òde plis ke 2 bokal krèm nan men nou, nou ba ou free label. Kisa ki free label a? Men sa ki free label a. Hi, Orion, kòman w ye cheri? Pataje live lan kòkòt. Pataje live lan. Live sa se pou moun ki bezwen fè biznis. Se pou moun sa yo m ap fè live sa. M ap fè live sa se pou moun ki ta renmen antre nan biznis krèm. N ap gade krèm yo, nou menm nou vann krèm yo tou pake. Rezon nou fè nou vann tou pake paske nou pa vle moun yo gen strès, nou pa vle pou moun yo ap fè tèt cho. So nou vann krèm nan, lè w achte l nan men nou, nou vann nou tou pake, nou pake krèm nan pou ou, nou voye l ba ou. M fèk sot retire krèm nan nan bokit la, m te gon kliyan ki order 2 douzèn krèm, krèm dekale nan men m, m gentan pake 2 douzèn krèm dekale yo pou m voye ba li. Avèk, li te order 2 douzèn sewòm. Ban m mete pe nan sewòm yo atè pou nou ka wè. Ooh, telefòn sa tonbe. Sa se sewòm yo. Avan nou itilize sewòm yo, fò nou souke yo. Fò nou souke yo pou tout engredyan ki nan sewòm nan ka travay. M pa kache di nou, sewòm sa se yon sewòm ki move. Tout sa nou vann, depi se moun k ap refè ti biznis, nou vann yo an gwo. M garanti nou, m gon spesyal la, m ap mete l deyò nan fen semèn nan. Spesyal sa se pou moun ki vle kòmanse k pa gen anpil lajan yo. A 790 dola, w ap jwenn 12 krèm figi, 12 krèm kò, 12 sewòm, 12 lwil, 12 savon, e plis pwodui yo. N ap fè bèl lebo pou ou avèk non biznis ou, jan w vle rele biznis lan, n ap voye w monte. Nou menm nou pa vin jwe bò isi a. Bò isi a se ede nou vin ede moun yo fè biznis, nou vin ouvè zye moun yo. E nou bay sèvis. Yes, nou bay sèvis e w ap jwenn rezilta. Garanti w. Lòt semèn nan la krèm nan gentan ap vann Ayiti san djòlè. Krèm nan gentan ap vann Ayiti san djòlè. Krèm nan gentan rive Bahamas. Krèm nan gentan rive Lafrans. Krèm nan gentan rive Chili, krèm nan gentan rive Brezil. Krèm nan fè le plus beau et le plus beau beauté, jan yo di bagay lan, nou konnen m pa konn pale fransè. So pafwa m gen foli zuzu an, zuzu an pran m. So fò m pale, konprann? Paske mwen menm m son machann krèm ki zuzu, yes. M son machann krèm ki zuzu, yes. M pa kache di nou medam, nou ta bezwen fè biznis krèm, biznis savon, biznis lwil cheve, biznis shampoo, biznis pomad, menm edge control, nenpòt sa w ta vle vann nan, menm si se sèl ou ta renmen vann, nou gen, nou gen pou ou. Nou gen pou ou. Se just rele nou. Nou ap wè nimewo telefòn mwen sou tèt live la. Se rele m, m di Lady Douce, se kòman w ka fè, kòman w ka ede m avèk pou m kòmanse yon ti biznis. M pa gen anpil kòb non. Menm si w ta vin nan konpayi nou an avèk 500 dola, a 500 dola sèlman, n ap ba w biznis nan men w. E a 500 dola w lan, n ap fè w fè plis ke 1500 dola avèk 500 dola w lan. M garanti w. Mwen garanti w, lè w vin nan Lady Douce Shop, ou depanse 500 dola, m garanti w, w ap fè plis ke sa. M gen yon moun sou liy nan, tann mwen yon ti moman. Lady Douce. Hello. I'm sorry, I'm sorry, what's up? Mwen sou live, mwen live sou mete lòd nan dezòd sponsor. M ap fè reklam kèm. Al share live la pou mwen, silteplè. You need me? Ou bezwen m? Ha? Ou vle m prepare krèm pou ou? Èske krèm ou fini? Si krèm ou fini, fè m konnen. E pa sa w te pran? Kiyès w ap pran kounye a? Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, mezanmi, jan n ap gade an la, men krèm yo. Krèm sa, mwen fèk sòti avè li. Wè, se pa mwen menm ki fè l, but non an, se mwen menm ki sòti ansanm avèk non an. Krèm sa, se krèm ki dekale a. Sa se krèm ki dekale a. Pou moun ki ta renmen krèm ki dekale a, rele m. M garanti nou, nou p ap regrèt. Rele m pou krèm ki dekale a. M pa vann krèm pa grenn, but mwen gen chantiyon, mwen gen yon, kòman di sa, ke, bon, mwen si m te ka fè yon ti zuzu, ok? Kòman di sa, ke mwen gen chantiyon, I mean, non, chantiyon yo di. Mezanmi, piga nou al ri m non, m konn bout nou. M konn bout nou byen, moun Facebook, m konn bout nou. M gen chantiyon de krèm yo, mwen gen yon chantiyon de krèm vizaj, krèm kò, lwil, sewòm pou ti kote ki rebèl yo. N ap jwenn ti pake sa pou 90 dola sèlman. 90 dola sèlman. N ap jwenn yon sewòm nan package lan, n ap jwenn yon krèm figi, n ap jwenn yon krèm kò, n ap jwenn yon lwil kò, e n ap jwenn yon savon. So, nan chantiyon an, w ap jwenn 5 pwodui. Yon krèm kò, yon krèm figi, yon lwil kò, sewòm, ansanm avèk savon. E m pral montre nou lwil yo. Men sa se lwil dekale a, yes, sa se lwil dekale a. Nou wè jan l pwès? M fèk t ap pake la pou yon moun, m te kite yon ti kal pou m te ka montre nou. Sa se lwil dekale an, galon lwil sa. Se sèl lwil sa sèlman nou vann nan galon. Sèl li menm sèlman. Nou wè jan lwil la pwès, lwil la pwès. Lwil sa, se one, two, three, l ap dekale. Lwil sa, w ap jwenn galon an nan Lady Douce Shop pou 398 dola. Se la nan men nou. Si w bezwen bon lwil, bon lwil pou po, bon lwil k ap bay medam yo koulè. Nou wè koulè lwil lan? Lwil lan, koulè lwil lan se koulè sa po w pral ye lè w fini. Nou wè koulè lwil lan. Nou wè lwil la pa dlo. Nou wè lwil lan, lwil lan byen chita, byen jòn, byen pwès. Wouch! Lwil la byen pwès, menm jan ansanm avèk zen Facebook yo. Lwil la pyès, mezanmi timoun ann pale pawòl serye. Aba m wè, lontan se te machann krèm ki te konn ap fè zen sou Facebook la. Aba kounye a son kesyon de manbo, son kesyon de lwa, son kesyon de sesi ou de sela, se zen sa yo k ap machande sou entènèt la. Ala de koze mezanmi. A e konsa bagay yo te ye la? Hey! A se konsa bagay yo te ye la? A sa tout koze sa k gen la? Kounye a nou pa nan zen. Nou pa nan zen krèm ankò. Antoulèka mwen menm men sa m ap di nou. Pandan n ap bouyi zen yo, pandan nou anba live yo, n ap fè pye nou blanch anba live yo, pandan n ap radote anba live yo, mezanmi, mache ak tout biznis nou anba live lan, paske gen kòb. Gen kòb sou entènèt lan. Gen kòb! M pap okipe nou gen kòb sou entènèt lan medam paske m gen kliyan. Kliyan mèt fin achte 3 douzèn krèm nan men m garanti w lòt semèn li rele m li di dous m fin vann moun yo renmen krèm nan. Moun yo di krèm nan clean po yo. Moun yo di krèm nan netwaye kò yo. Nou te mèt achte 3000 dola krèm m garanti nou n ap fè nenpòt 8000 dola alèz san djòlè. Paske m pa vann li chè. Mwen vann li nan yon pri ki rezonab. Mwen vann li nan yon pri ke nou ka degaje nou, nou ka brase ansanm avè l pou nou rantre kòb nou depanse a e plis. San djòlè. Mezanmi m konnen gen anpil nan nou menm ki sou entènèt lan k ap chache kote pou nou achte machandiz. Mwen m konnen gen anpil nan nou menm sou entènèt la k ap pran kou aktyèlman la paske m gen anpil kliyan k ap pran kou nan men Alibaba. M gen anpil kliyan ki rele m ki di m konsa ke Dous ede m paske machandiz mwen vini e yo onès avè m wi yo ban m laverite yo di Dous m pa t konn sipòte w m gon m gon m genyen yon biznis krèm se pa nan men w m te achte krèm yo but Alibaba ap voye tè ap voye pye sa k fè Alibaba ap voye pye m ap kouri sou 2 mwa depi m òdè machandiz m pa jwenn machandiz yo e men krèm mwen fini kliyan ap achte krèm mwen pa gen anyen m voye ba yo m di ti cheri m pa gen pwoblèm m ede w non. M pa gen pwoblèm pou m ede w. Èske w still gen lebo toujou? Li di m wi l gen lebo. M di ben oke, depi w gen lebo toujou, se di m konbyen bokal krèm w ap pran, konbyen bidon krèm w ap pran, m garanti w 3, 4 jou krèm ou vin jwenn ou devan pòt lakay ou. E sa w tande a tou, li pran, li pran, li pran sa m di l lan, li aplike l, epi sa w tande a tou, li gen krèm nan men l, men krèm li gentan fini, an, men se pou li m ap pake sa yo la. Men rezilta. Se pou li m ap pake sa yo la. Epi nou wè krèm yo plen. Tout krèm yo plen. Tout krèm yo plen. E m pral di nou ankò, nou pa vann krèm nan dlo isi a. Sa fè m di nou pa vann krèm dlo isi a, paske krèm nou an, gade, wè tèt anba m mete l. Nou wè? Tèt anba. Èske nou wè krèm nan tonbe? Èske nou wè krèm nan tonbe? Èske m ka pran yon krèm konsa pou m mete l nan galon? Kòman m pral fè vide l? Èske m ka pran yon krèm konsa pou m, si moun tout kay mwen se bwat katon. Tout sa yo, se bwat katon. Paske nou menm, se an gwo nou achte afè nou. Tankou bokal, bidon. Bon, si m ta leve kamera a, m ta moutre nou nan ti kwen kote ofis mwen ye an, nou wè, tout se bidon mwen achte, lè mwen òdè krèm yo, pou m mete yo, pou m tou pake yo pou kliyan, m retire tèt fè mal sa nan men kliyan yo. Yes, m retire tèt fè mal yo nan men kliyan. Bon, m wè si m te ka, yes. Ou wè jan m rale l? Tout kwen an la. Se machandiz, se bokal. Machandiz bokal. Paske krèm n ap vann, nou ede anpil moun. Nou gen anpil moun pou le moman la k ap fè biznis, se akoz de nou menm. Si n ap chache yon Alibaba nan USA a, se nan Lady Douce Shop pou nou vini. Si nou ap chache yon Alibaba nan USA a, k ap ba nou tout pwodui yo, nou vann cheve an gwo, menm ti kè ou ta bezwen pou mete sou cheve yo, n ap ba ou l. Nou vann scrub, pou moun ki bezwen body scrub yo, scrub pou foubi kò ou, scrub pou retire kras sou ou, m genyen yo la. M fèk achte enpe, m poko pake yo. M pral moutre nou. M pral moutre nou. M pral moutre nou, mezanmi. Rete tann mwen, m pral moutre nou. M pral moutre nou. Ok. Fò m te oblije al pran de twa pou m te mete la paske m pa ka pale pou m pa moutre nou sa m ap di an. E m ap di nou ankò. Pou moun ki bezwen lwil dekale a, men lwil dekale a. Ou wè nou menm, kòm se mwen menm k ap travay jodi an, se de bagay mwen toujou gen kote m di m ap travay. M gen papye tawèl mwen kote m, m gen alkòl mwen kote m. Paske nou fè travay nou pwòp, tout afè nou clean. M gen alkòl mwen bò kote m, m gen papye. Paske tanzantan, tanzantan, ou wè, tanzantan m gon bagay m ap siye. Paske m vle kote m ap fè, kote m ap pake, kote m ap pake pwodui yo, mwen vle pou kote a pwòp pou li sanitize. Paske pwodui k pral sou po moun, fò w pran anpil prekosyon ansanm avè l. Se pou rezon sa, avan m mete krèm yo nan bidon, mwen frite bidon yo avèk alkòl. Make sure alkòl yo, alkòl lan clean bidon yo. Menm kouvèti yo, avan nou mete krèm nan, nou make sure tout bagay sanitize. Men scrub m t ap pale nou an, scrub sa se yon scrub sitwon li ye. Nou wè l, li bon anpil pou po. Lè w ap benyen, ou foubi kò w ansanm avè l. Li bon anpil pou moun ki gen egzema, li bon anpil pou moun ki gen lota. Lè w ap benyen, ou foubi kò w avè l, sa se scrub sitwon an mwen fèk genyen la. Li bon anpil. Sitou pou lè po w ap dekale, li retire dead skin yo pou new skin nan ka vini. Li gen anpil properties, anpil properties pou po nou k ap ede nou. Anpil properties. Antoulèka, nou genyen sel de bain, tout bagay sa yo nou vann yo an gwo. Nou gen sel de bain, sa se lavender an. Epi mwen genyen li plen pou moun ki alèji ansanm avèk sant. Mwen panse avèk moun sa yo tou. Si nou alèji avèk sant, sèl sa, poukisa l bon? Sèl sa se son disèl, lè w ap benyen ou mete l nan dlo. Se son disèl, lè w ap benyen ou mete l nan dlo, ou mete l nan dlo pou l retire, si w gen zo fè mal, li bon pou egzema, li bon pou lota, tankou m ta di w tout vye bakteri ak sou po w, li retire clean. Se pou sa body scrub, body scrub bon ansanm avèk sel de bain bon. So mezanmi pa bliye, rele m pou nou pran ti krèm dekale a. Rele m si nou vle achte chantiyon an tou, nou te vle achte yon sample, rele m paske mwen pa vann pa grenn. But mwen pa gen pwoblèm pou m vann ou yon sample pou m voye l ba ou. Lè w achte 2 douzèn krèm nan men nou, oubyen lè w achte 2 douzèn sewòm, oubyen lè w achte 2 douzèn lwil kò, lwil dekale an, lwil sa, lè w achte li, n ap design label a pou ou for free. Ou pa bezwen peye nou. Kòman n ap design li an? Jan nou wè desen sa ye an, e konsa n ap design li. Epi tou ou menm, si w gon kote, ou ka prente yo, w al prente yo. M gen anpil moun ki ekri m, ki mande m, lè label a vini, kòman y ap fè mete l sou bokal la? Èske se yon bagay y ap bezwen pase lakòl ladan l? O kèlkonk. Nou menm, nou pa kole label nou la ak krache. Se bagay pwofesyonèl nou fè, se bagay pwofesyonèl nou bay kliyan. Si n ap gade byen dèyè do label a, bon m avanse l, m pa konn si nou ka wè ti liy nan, bon m peze l pou nou ka wè. Si n ap gade byen dèyè do label a, nou wè m peze sa, m genlè twò pre. Nou wè m peze l, ok, nou ka wè kou byen, kounye an, nou wè ti tèt lan gentan leve. So, se just, tann mwen. Se just leve ti plastik lan, ti tèt lan k pa dèyè l lan. Tann mwen timoun. Tann mwen. Si gen moun ki gen pwoblèm mete label sou afè yo pou yo ka wè, fò m moutre moun yo byen. Nou wè? Èske nou wè? Se just leve ti pati sa. Leve ti pati sa, ou leve l, ou retire l, epi se pati, men sa k gen lakòl la. Ou pa bezwen al nan mete krache, ou pa bezwen al nan mete gum, ou pa bezwen al nan mete glue. Se konsa l vini, epi w tou just pran l, lè w fin retire pati sa, epi w kole l, kloup! Epi l tou kole sou label an. So, si nou ta renmen fè yon ti biznis, menm si se bagay òganik nou ta renmen vann, nan sans mwen di bagay òganik lan, m pral di nan ki sans mwen di bagay òganik lan. Bagay òganik, tankou m ta di w, lwil kokoye, lwil alman, lwil zaboka, lwil turmeric, lwil, I mean, lwil sitwon, jan de lwil sa yo. Nou ta bezwen jwenn, nou ta bezwen vann yo an gwo tou, nou ka rele m. Nou prepare tout bagay yo jan m ap prepare la. Nou gen bidon, nou gen bokal. Si se pou bidon avèk bokal, nou genyen. Mezanmi, pa pèdi tan nou. Menm a yon 500 dola, ou ka kòmanse yon ti biznis. A 180 dola, ou ka kòmanse yon biznis savon. Paske pou le moman la, kès savon an, li se 180 dola. 180 dola, w ap jwenn 6 douzèn savon. Ou wè, a 6 douzèn savon w achte a avèk 180 dola, a tout label ladan l, m garanti w, w ap fè yon 400 dola. San djòlè. M garanti w, san djòlè, w ap fè yon 400 dola. Yes. Ou depanse 180 dola pou w achte yon kès savon, M garanti w ap fè yon 400 dola kanmenm. Ou gen pou rele m pou di Lady Douce, ou pa t ap bay manti non. Se met granmoun sou ou, jere biznis lan. M ap salye tout VIP m yo ki anba live lan. M ap salye Owaye Nob. M pa konn si Ti Gwav cheri anba live la. M pa wè Ti Gwav. M ap salye Floby. Tankou m ta di nou mezanmi, si nou gen ti biznis nan men nou tou, tankou nou wè jan medam yo ap simaye m tout kote, y ap ban m love. Kontakte medam yo, al nan inbox yo, di yo konsa ke ou ta renmen pou yo fè w sipèsta tou menm jan avèk tout moun. Kontakte medam yo. Kontakte yo, di medam yo konsa, ou ta renmen pou y ap simaye non biznis ou tout kote. Pou y ap fè reklam pou ou tout kote. Tann mwen mezanmi. M vin bay speaker, m t ap jwe yon ti mizik la, speaker m tou. M fèk sot gen delivery ki vin la mezanmi eskize m. Wè tout sa yo, se an gwo nou achte bagay sa yo. Tout se bouchon bokal. Nou pa pèdi tan ap achte ti bagay piti la. Si se pou sa nou gen machandiz. Mezanmi, si se pou sa pye m k ap dekale konsa wi, ban m moutre moun yo pye m. Nou wè pye m? Wouyy! Pye ap dekale, li poko fin dekale. Sa se krèm, sa se krèm dekale a m ap moutre nou la. Nou wè pye ap dekale, ban m moutre nou. Nou ka wè ti mak nwa yo, pye m pa t bèl konsa. Pye m te lèd anpil. Lè m di nou pye m te lèd, pye m te lèd anpil mezanmi. Akoz de krèm sa, gade bon, pye m prèske fin grimèl pase figi m. Mwen menm tout pwodui yo, m eseye yo sou mwen menm. Tout pwodui yo, nou ka wè pye m still ap dekale. M sot pase ti krèm ladan yo la. Nou ka wè pye m still ap dekale. Mwen menm mwen pa nan vòlè foto moun. M pa nan vòlè foto moun pou m ap vin fè djòlè pou pwodui m ap vann yo. Non, non, non. M pa nan vòlè foto moun pou m ap vin di, oh, men sa pwodui m nan fè, men sa pwodui an fè. Non, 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 non. M pa nan bagay konsa. Mwen menm m met grenn nan mouda m, menm si m pa nan blanchi, m met grenn nan mouda m. Gade, m kòmanse dekale. Si m ta moutre nou jan m ap dekale la, n ap di Lady Douce fanm sa tèt li pa dwat pou l vin moutre nou bagay konsa sou entènèt la. N ap di Lady Douce pou m moutre nou krèm sa m ap moutre nou an. M ap moutre nou krèm, pou m moutre nou krèm sa. Mirak travay krèm sa fè. Ok? Pou m moutre nou mirak. Eskize m mezanmi, eskize m. Pou m moutre nou mirak travay. M sot benyen, m poko pase, m poko pase. M sot benyen, m poko pase krèm sou mwen. Paske m te bizi, fò m kouri al nan post office lan avan yo fèmen. Nou konprann sa m di nou an? Ban m moutre nou, mezanmi. Nou wè po m? Men sa krèm nan fè m. Pou le moman m ap pale ansanm avè nou la, m ap moutre nou po m. Pou le moman m ap pale avè nou la. Nou wè? Nou wè, sa se janm mwen. M poko gon semèn depi m ap pase l. Piga nou wè bòbòt mwen non pitit, paske kamera prèske pre bòbòt mwen. Menm fouk bòbòt mwen wouj. Menm fouk bòbòt mwen kòmanse grimèl. Si nou ta renmen, moun ki renmen mete bikini yo, si fouk nou nwa, rele m. M pral fè krèm pou tout bagay sa yo paske nou bezwen yo, paske gade jan y ap itil mwen la. Sa se yon semèn. Nou wè, yon semèn, nou wè dekale a. M pa ka tann lè l fini pou m moutre nou. Ou pa ka tann. Cindy, sa k ap fèt? M pa ka tann. Pou lè po m fin dekale pou m moutre nou. M pa ka tann. Sa nou wè se pa bagay moun m ap moutre nou. M pa ka vann yon pwodui pou m pa eseye pwodui an. Lè m vin temwaye de pwodui an, pou m pa ka di nou sa pwodui a fè. Nou wè jan po m ap dekale, mezanmi? Èske nou wè? Nou wè tout dèyè? Nou wè? Èske nou wè? M bay tèt mwen yon lòt, m bay tèt mwen yon lòt semèn ankò. Ok? Gade. Èske nou wè? Èske nou pa ta renmen achte yon krèm konsa pou n ap vann, pou n ap bay rezilta? Cheri, chanje po a se yon chwa li ye. Chanje po a se yon chwa li ye. Mwen pran tèt mwen kòm yon maniken pou m chanje koulè a pou m montre moun yo krèm nan travay. Krèm nan fè aktyalite. Ou menm, li ka se pa ou menm. Li ka se pa ou menm, ou pa vle nan chanje po, but gen moun ki gen pwoblèm nan po yo, ki ta renmen gen bèl koulè, ki ta renmen chanje po yo. Sa se ou menm. M pa ka fache avè w, m pa ka kont ou. Si dekale a se yon pwoblèm li ye pou ou. But mwen menm, krèm sa fò m vann li. Fò m vann li nan sans pou m moutre moun yo, pa gen djòlè nan krèm nan. Pa gen djòlè paske si m vire lòt bò a, nou ka wè kòman lòt bò a ye. Si m vire pati sa, nou kòmanse wè diferans lan? Ebyen mwen menm m ap itilize tèt mwen kòm yon guinea pig. M ap itilize pwòp tèt mwen, pwòp kò m pou m moutre nou pouvwa krèm nan ka fè. Pou m moutre nou jan krèm travay. On semèn m pase krèm nan nan sèl bò sa. M poko menm manyen. M poko menm manyen bò sa. Nou wè? M poko menm manyen l. Sa k fè m pa manyen l li deyò. Li deyò. So lè m ap mache, e pa fasil moun pral wè pati sa yo. M just te bezwen wè se kòman l ap travay. Se sa fè mwen eseye l sou tèt pa m. Se sa fè mwen eseye l sou po pa m pou m ka montre nou nan yon semèn. Nan yon semèn krèm dekale a, men rezilta a. Se pa foto moun m al vòlè pou m pote ba nou isit lan. Se pa fè moun m al pran pou m vin montre nou. M ap testimony la sou tèt pa m pou m montre nou. Krèm ki rele 360 jou bote a, men travay li. Sa se krèm dous piman, sa se krèm pa m mwen sòti ansanm avè l. Tout moun pa kab sòti avèk krèm, mwen menm, pou m ap vann krèm an gwo pou m pa sòti avèk krèm pa m tou? Ki kaka sa? Oh oh! Ebyen mwen menm m deklare jodi an, 365 jou bote, se krèm Lady Douce li ye. Lè w achte krèm sa ou itilize l, men sa l ap ba ou. Krèm sa m ap mete l deyò, 4 ons. Tonnè. Bon, nou pa di m nou pa pral bèl, m pral fè nou bèl, gade. Gade, m gentan blanch. Non semèn. Non semèn. M pral, gade, m fin benyen la. E, lè nou wè po ap dekale konsa, piga nou foubi l. Lè nou wè po ap dekale konsa, piga nou foubi l. Se kite po a tonbe. M pa kache di nou, wè ti janm sa, li pral jòn, li pral bèl. Wouch. So, lè nou wè po ap dekale konsa, se kite l dekale. Paske l gon moman l ap rive, lè tout ti sa yo vin sòti kounye an la, kounye a pral wè vrèman bèl koulè wouj lan. On ti koulè tomat. M pa kache di w la, summer a pral rive la timoun, summer a tou rive sou nou. Pou moun ki renmen mete ti bout pantalon yo, pou moun ki renmen kale kò yo, atò m di nou menm bò fouk ou, menm bò bòbòt ou, si bò bòbòt ou ta nwa, rele m. Rele m! Pou m korije bò bòbòt lan, pou m fè l bèl, pou m retire mak nwa a. Bon, ou gen kou men, kou men se sa nèt. M ap kite sa la pou l pa fè zen. Krèm nan rive sou nou, wi, li rive sou nou. 365 jou an, li rive sou nou. Nou ta bezwen plis enfòmasyon? Kontakte m nan 954 678 79 80. Nou ta renmen krèm nan pou nou vann li an gwo? Rele m. M ap travay avè nou. E tankou jan m sot di nou la, nou ka wè before. This is before. M pral fè yon foto konsa talè a la. This is before I started using the cream. And gradually, e moutre nou, m pa menm pase krèm nan nan bò sa, paske se eseye m ap eseye l, m pa t vle pase l pa deyò. M deja konnen mwen menm. M pa bezwen blanch mwen menm. Se eseye m ap eseye krèm nan sou kò m pou m wè kòman l fè. Ou wè sa fè m pran janm mwen pa anndan. Nou wè timoun pou m moutre nou. Antoulèka, nou wè bagay yo. Nou wè bagay yo, e se ke nou wè yo byen. Ti lwil sewòm sa a, pou nòko yo, l ap ba w menm travay la. Ti lwil sewòm sa a. Ti lwil sewòm sa a. E m ap di nou ankò, al sipòte Mass Konpa. Si nou ta bezwen reklam, tcheke Mass Konpa. Nou bezwen minit pou nou met sou telefòn nou. Tcheke Mass Konpa. Mass Konpa is one of my best promoter sou entènèt la, sou Facebook. M ap kouri, m prèske kouri, m ap kouri sou 3 zan depi Mass Konpa ap fè reklam pou Lady Douce. Mwen satisfè avè l, m kontan pou rezilta ke m jwenn. Menm si gen seri de moun nan kan sa k ap fè egoyis. Gen anpil moun nan kan an k ap fè egoyis, ki pa renmen m. M konn poukisa yo pa renmen m, se paske m son moun ki smart, mwen entèlijant, epi m konn biznis. Menm jan m ap fè kòb lan, m ka ede nou fè kòb tou. Paske m pa yon moun ki egoyis. E tout moun ki intimidate de mwen menm yo, m konprann poukisa nou intimidate. Ou gon figi bobori la. Figi bobori intimide. Figi bobori kòmanse vann lòt bagay paske vye valiz ou yo genlè p ap vann. Ou wè valiz fake yo, yo vann plis paske vye bagay ki nan men w yo. Ou di e bon bagay yo ye, but I don't believe you. Bullshit. Bullshit. So, tankou jan m t ap di nou an, se pa douzèn, pou le moman la, douzèn krèm nan kòmanse a 180 dola sèlman. Lè w achte yon douzèn krèm 4 ounce pou 180 dola, m garanti w, hi, kòman w ye? M garanti w, a 180 dola w depanse an, m garanti w, m garanti w, kòm m pa konn konbyen kòb moun ki achte l la pral vann li, paske mwen menm depi yon moun ou fin òdè krèm ou, krèm ou nan men w, sa w fè a krèm nan e biznis ou, e pa biznis pa m li ye, jan l pase l pase. Paske krèm ou se pou ou l ye, se ou menm ki customize krèm nan. Sa fè nou di customize krèm nan, paske se pa tout moun ki vle menm krèm. Gen moun ki rele, lè yo bay fè krèm pou yo, yo pa bezwen krèm k ap fè dekale, yo pa bezwen krèm k ap dekale moun, yo jis bezwen krèm k ap fè po moun nan swa. Nou genyen l tou. Nou just customize l, nou fè l pou ou. Ou ka pran l an sitwon, ou ka pran l an kawòt, ou ka pran l an papay. Nou pa gen pwoblèm sa. A 180 dola sèlman ou ka kòmanse biznis ou. Ou ka kòmanse avèk yon douzèn krèm, oubyen ou ka kòmanse avèk 6 douzèn savon. Spesyal sa li p ap rete pou long non. Ou konn poukisa spesyal sa la? Se pou moun ka gen mwayen, opòtinite pou yo wè travay krèm nan, pou yo ka wè rezilta krèm nan bay. E m ap di nou, moun ki vle achte lwil dekale a, pou di nan moman la, nou wè lwil lan, se pa ti bagay, wè bagay pwès. Menm jan avèk zen Facebook. Bagay pwès! Moun nan, moun ayisyen renmen rayi moun twòp. Yo rayi w pou fòs ou, yo rayi w pou kouraj ou, yo rayi w pou entèlijans ou. Tout sa w ap fè, depi yo kanpe nan opozisyon, yo wè se yo k pou ta fè l, yo rayi w. Mwen menm, mwen la pou m bay sèvis. On moun, pa rele m, m ap di nou ankò, pa rele m mande si m konn kote yo vann tèl bagay. Se yon biznis m ap fè. M pa bezwen konn kiyès ou ye, manman, papa, pa rele m, oh Lady Douce, ou ka ban m kontak savon, ou ka ban m kontak lwil, si w bezwen li, fè m konnen w bezwen l, m ap fè w jwenn li. Pa mande m si w bezwen kontak, pou m ba w kontak. Ou bezwen kontak, al achte yon vendor list. A vendor list. Pa bliye Metrès Dantò. Mezanmi pou le moman la, al pran ti leson nou nan men Metrès Dantò. Ba l love lan, ba l sipò a. Se yon jèn ti madmwazèl ayisyèn k ap travay sou entènèt lan, l ap fè efò. Al bay sipò a. Ou gen Monmon Tax ki la nan Magèt lan. Al bay Monmon Tax ki nan Magèt Florida. Li vann cheve. Li vann cheve, ok? Li vann cheve, li vann lòt bèl ti bagay. Se sit li an wi m ap chache la pou m te ka ba nou sit lan. But, al bay Metrès Dantò love lan. Wi pitit, depi w kanpe kote, gon pakèt jenn fanm se toujou gen pale anpil. Jenn fanm sa yo, depi se yon kote yo ye, y ap fè yon pakèt bann pale anpil pou granmesi. Veye biznis ou. Moun nan gon pakèt bann machandiz k ap mouri nan men l. Paske mwen menm m ap fè efò. Ok, m wè UPSP fèk sot ekri m la. Poukisa UPS sot ekri m la? Genlè gon bagay pral vin delivre oubyen gon kliyan ki jwenn afè yo. Ok, kiyès k ap pede ekri m la? Mezanmi, kliyan yo, rele m. Ou konnen tout lwil. Ok. Ok, gon moun ki ekri m la, lè m fin pale, m a reponn li. Ok. Antoulèka, m ap di nou sa, rele m pou galon lwil la. Nou wè jan lwil la pwès. Rele m pou galon lwil la. Nan nou menm, nan Lady Douce Shop, nou ba ou sèvis de A jiska Z. Sèvis de A jiska Z, nou ba w lebo. Ou pa gen lebo pou met sou krèm ou pou vann, Pa al vann afè pa moun. Rezon ki fè m di nou, li pa nan avantaj nou lè n ap vann afè pa moun. Sa k fè m di sa? Li pa nan avantaj nou n ap vann afè pa moun. Se paske gen twòp kan diskisyon sou entènèt la. Depi w nan kan, w al achte krèm entèl, w al vann li, lòt pati moun yo pral di w, yo p ap pran l nan men w paske yo pa sipòte entèl. Se konsa entènèt lan ye. Depi w sot nan kan, mwen menm biznis mwen pa nan kan. M di tout moun sa chak jou. M la pou m ede tout moun ki vle èd mwen. Bagay kan, m pa nan bagay kan. Se kokorat ki nan kan. M pa yon kokorat, m pa ka nan bagay kan. M pa ka yon fanm ki smart tankou m, yon fanm ki plen lespri tankou m. Yon gwo limena tankou m. M ka met moun nan biznis. M ka fè moun fè kòb. M ta wè mwen menm m pral kanpe jounen jodi an, Lady Douce m pral di m nan kan. Non. Yon fanm eklere tankou m pa ka nan koze kan. Sèvis mwen ouvè pou tout moun. Mwen la pou m bay tout moun biznis. Mwen la pou m bay tout moun sèvis. E m di nou sa ankò. Si nou bezwen ti website pou nou kòmanse vann, rele konpayi Lady Douce Shop. Si nou gen website la, nou konn kòman pou nou moute sou li, pou nou mete machandiz, lè machandiz lan fini, pou nou retire l. Lè nou gen new machandiz pou nou mete, pou nou chanje pri, pou nou bay espesyal, rele m. M fè leson pou jan de bagay sa yo, m ap ede nou. M ap ede nou nan tout sans, nan tout fason. Gen nan nou k ta byen renmen fè yon ti biznis, akoz ke nou pa gen direksyon, nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa ka òganize pou nou fè biznis lan. Se pou sa mwen la, mwen menm, rele m. M pa nan kòkòday, m pa nan pale anpil avèk moun, m pa nan zen. Nou konn tande m nan zen sou Facebook lan? Depi nou wè m fon ti pale anpil, konnen se yon moun ki vin fouye dwèt nan dèyè m. Depi m ta fon ti pale anpil, konnen se moun ki vin anmègde m. Nou konn sa deja. Depi w wè m ta fon ti pale anpil, konnen se biznis mwen yo atake. M travay twò di. Semèn nan k sot pase a, se 400 bokal krèm mwen vann nan boul figi nou la. Semèn sa sèlman k sot pase la, m vann 400 bokal krèm. E semèn sa sèlman, m pa menm kwè si m pa gen 1000 bokal krèm pou m vann, paske m gen òdè m poko menm gade yo menm. Sans djòlè, je pèp la ouvri. Je pèp la pa nan mouda yo ankò. Paske gen anpil moun ki vin sou Facebook ki fè kòb. Yo fè kòb. Kòb la nan malèt yo, yo gentan fin pake se ale yo prale. Gen nan yo se voras yo voras ki fè yo chita, y ap ranmase kòb toujou. Yo pa vle bay lòt ti machann yo pase. E sa m di an se sa. Sispann achte krèm ki gen non moun n ap vann. Pito nou di moun nan ba nou krèm nan san non, vin pran lebo a nan men m. Vin pran lebo a non pa non. Paske depi w nan kan sou entènèt lan, biznis ou ap soufri. Lady Douce ki di nou sa. Depi w kanpe nan kran sou Facebook, biznis ou ap soufri. Piga nou fè erè sa. M te fè l yon premye fwa, m pa gen dwa janm fè erè konsa. M pa kanpe nan kan. M ka renmen yon moun, m bay moun nan sipò m. That's it. M pa pral nan desann denigre figi m pou yon lòt machann sou entènèt lan. Espesyalman mwen menm, m gen anpil konesans de sa m ap fè a e m gen anpil eksperyans. Se sa ki konte. Konesans, eksperyans, knowledge, se sa ki konte lè w ap fè yon bagay. Se kounye a m gen krèm mwen k pral sòti. Lè m t ap vin fè biznis krèm nan, m te gentan di, m pral stand out. M pral stand out nan ki sans? M te di mwen menm m ap vin bay sèvis krèm nan, akoz dam nan ki fè krèm nan, mwen gen 15 an depi m ap achte krèm nan men l, m gen 15 an depi l ap ban m sèvis, m satisfè ansanm avè l, kounye a m te vin pwopoze l biznis lan. M di mwen menm, m konn fè lebo, m konn fè sesi, m konn fè sela, m ka ede moun yo. So vwala. Lè w achte yon douzèn krèm pou 180 dola, w ap fè, mwen live cheri, w ap fè nenpòt 400 dola jiska 1000 dola, sa depan a konbyen kòb ou vann krèm nan. M garanti nou sa. Lè w achte yon kès savon pou 180 dola, m tou ba ou l avèk fri lebo. Guess what? Ou ka fè prèske 500 dola avèk, sa w ouvè la? Oh, ou ka fè prèske 500 dola avèk 6 douzèn savon. Lè w kanpe nan kan sou entènèt lan, lè w ap vann afè pa moun, ou soufri. Sa k fè w soufri, paske se pa tout moun ki pral vin sipòte w. E lebo yo, Se yon bagay nou fè very pwofesyonèl. Nou wè? Nou mete benefis pou kisa krèm nan bon. Nou menm mete kòman pou itilize krèm nan. Nou mete enfòmasyon, met krèm nan sou li. Nou mete website moun nan kote pou y al jwenn krèm nan. Nou mete telefòn moun nan. Sa bezwen la, pou la, ou manje bannann? Diri, m pa ko kwit diri a, non. A ki sa w al manje bannann sa la? Sa poko kwit, non. Gon rès mori nan frizè a. I mean, nan frijidè a. Jwenn sa ou jwenn, m pral fè manje avè l, li poko kwit. Gade nan frizè a, pran mori, pran mori an. Eskize m, mezanmi. So, lè nou fè lebo yo, nou fè lebo yo pwofesyonèl. Nou mete engredyan, epi nou mete kosyon, de fason si w ta gen alèji sou po, ou ta gen kèk pwoblèm, pa kite timoun manyen yo, tèl, twòp bagay sa yo. So, nou bay djòb la pwofesyonèlman. Epi pwodui yo efikas. Nou sot wè pye m. Pwodui yo efikas. E li menm, wi a, mete l chofe. Pwodui yo efikas. Kisa m bliye ankò? M pale de website, si nou ta bezwen website pou nou vann. Lwil cheve a. M manke bliye lwil cheve a. Nou fèk gen lwil cheve a ki tonbe la. Rele nou, lwil cheve a. Rele nou pou konnen konbyen kòb pou ka achte douzèn nan. Sa pral depan de gwosè boutèy lan. So, krèm nan vini nan 2, krèm dekale an, li vini nan 2 ounce. Regilè krèm nan, e moutre nou, nou wè, krèm yo pa, wè, krèm yo pa dlo. Lè moun rele m ap mande m, Lady Douce, ou pa vann krèm nan galon? Kòman m pral fè vann ou yon krèm konsa nan galon? Kòman m pral fè vide l ba ou? Èske nou wè sa m ap di an? Kòman m pral fè vann nou yon krèm konsa nan galon? Li pa fè sans. M pa vann krèm nan galon, m pa vann krèm nan bokit, but pou lwil kò a, mwen vann li nan galon. Nou wè lwil nan li pwès. Se lwil sa, se dekale. Li pwès, li bon. Ou ta renmen gon galon lwil konsa, rele m nan 754 678 79 80. Nou fè tout afè nou pwòp, tout afè nou clean. Se just rele nou. Ban m sipò a mezanmi, paske m la nan kominote a, m ap travay pou m ede nou. M ap travay pou m ede moun ki pa gen chemen. M ap travay pou m ede moun ki ta renmen fè ti kòb yo. Se pou sa m ap travay. Bon moun ki ekri m la. Ok. Antoulèka, m ap bay love avèk tout pwomotè m yo. M ap bay love a Mass Konpa, number one pwomotè. M ap bay love avèk Ti Gwav Cheri. M ap bay love avèk Wine Nob. M ap bay love avèk Shell Flobe. M ap bay love avèk Jimmy Danger. M ap bay love avèk Metrès Danton. Ou ta bezwen konn sa k ap pase nan lavi w. Manmzèl bon. Manmzèl bon anpil. Manmzèl sot fè yon, li sot fè, li fè yon pafen chans pou mwen, m ap tann li voye l vini. Lè l voye l pou m ka montre nou m resevwa l. Lè m resevwa li, m ap fè nou konnen. M gen lòt ti bagay m ta vle pale. Sa moun sa ap di m la? Ebyen moun sa pa konn li? E moun sa pa konn li? Ebyen moun sa pa konn li? Mwen menm m pap ba nou manti, m pa pral bay okenn pwomotè manje lajan m ankò. Paske gen anpil pwomotè sou entènèt lan se pran kòb ou, yo pa menm okipe w. Wi, se chita pran lajan moun wi. Y ap fè w chaje w, y ap chaje w 2 300 dola pou anyen. Ou gen Ti Gwav la, ou gen Owayen la, ou gen Flo, mezanmi, medam sa yo, m pa konn sa m t ap fè san yo. Yeah. Antoulèka mezanmi, nou konnen sit mwen an, y ap travay sou sit lan la pou le moman, koz m te gen chanjman m ap fè, koz m pral gen news spesyal ki pral vini. Bon demen si Dye vle sit lan ta sipoze kanpe. So si nou gen lòt enfòmasyon, nou an tout afè nou byen ranje. Lè w òdè ti sewòm nan men nou, se konsa nou voye l ba ou. Ou wè jan nou mete yo? Nou ranje yo byen pwòp. Tout bagay byen chita nan plas yo. Se just mete lebo sou li, vann li. E sewòm nan se sewòm ki konsantre. E m di nou, avan nou itilize l, se souke l. Gen anpil moun k ap achte krèm nan la, yo achte, yo retounen paske yo jwenn bon rezilta. Oh, genlè gon grenn sewòm ki tonbe la. Wi, men grenn sewòm sa m pa wè l non, li genlè gaye la. Ou wè l, pran l pou mwen, m ap di. Kote w wè l ye la? Oh, men li, men li. E pa li sa? Ou wè lòt ankò? Èske w wè lòt ankò? E sa mwen te wè, ok. Men. Sewòm yo. Ou ka fè sa pou kont ou, ou pa bezwen peye moun non. Non, pa lo reklam. Moun ki pou fè reklam pou nou. Gen anpil moun se vòlè y ap vòlè kòb moun sou entènèt lan. Gen pe, medam yo bay pi bon reklam ke seri de pwomotè ki gen sou entènèt lan. M konnen m gen lontan m pa pase sou paj lan, antoulèka mezanmi, kontinye bay Max sipò an, pa bliye al pran ti New Glow Max nou, yes, www.newglowmax.com. Pase sou sit lan. Vrèman vre, nou pa bay Max sipò a vre. Dènye fwa m te rele nan live m te di l, nou te fache. E lè m fin di sa, e la de moun ki pa t pase achte. Anhan, lè m di sa, yo joure! Paske Max se moun pa m li ye. M pa kè nou mèt fache. Depi m pa pase, depi m ka pale de li, m ap pale de li, e m ap pale de li ankò. Ok! M ap pale de li, m ap pale de li ankò. Sa w fè la? A kilè w ap lage? Timoun, m pa kache di nou, biznis nou lan li pa fasil. Anpil travay! Can you imagine? Anpil travay timoun, biznis lan pa fasil. Vire tounen, nou pa gen kontenè. Vire tounen, bokal nou fini. Kouvèti nou fini. Bon, sitou pou ti lwil sa yo. Ti lwil sa yo, ou wè sa w wè la 25, m gen nenpòt 200 pou m pake pou yon dam afrikèn. Sitou pou sa yo, mezanmi, bagay sa yo fini. Tann mwen. If you still interested in the oil, just let me know. The peeling oil, I mean. Yeah! Tankou jan m di nou an, yo p ap pataje paske pa gen zen. M gen pou m moute live wi, m gen pou m moute live, m poko konnen kilè m ap moute live. Wè, e ap pou zot. Nou konnen, m pa parèt tèt mwen nan live la, nou deja konnen m bèl fanm. M bèl fanm, krèm nan fè m byen. Pou le moman la, se dekale a k ap ban m pwoblèm. Vin wouj, nou wè? Nou wè jan figi m ap dekale? Paske nou konnen mwen menm, lè m ap pale fò m di nou, m pa nan ranse. Nou wè jan tout figi m ap dekale? Fò m ta vin moutre nou. Fò m moutre nou pou nou wè. Paske pa gen djòlè la, pa gen manti la. Krèm nan bon. Krèm nan travay. Èske nou wè? Depi avan figi m ap dekale, menm live m pa ka moute tèlman m ap dekale. M dekale anpil timoun. Sa k fè m fè sa? M di nou sa. Se pou m ka moutre nou rezilta krèm nan bay. M pa pral vòlè foto moun. M pa pral vòlè afè moun pou m vin di nou men sa krèm nan fè, men rezilta. Lè nou wè m lage yon ti foto, li pa gen filtè. E n ap gade m la k ap dekale an la, nou wè m gen filtè? M pa gen filtè. E sa m ap di nou. So, tout sa n ap fè yo la, se pou moutre nou krèm nan travay. Se pou sa m fè yo. Paske mwen menm m pa konn nan bagay dekale kò m. Kòm se mwen menm ki reprezante krèm nan, mwen vle moutre nou. M pa vle al nan peye moun, non, non, non. Mwen menm mwen vle moutre nou krèm nan travay. Gade eta fontèn tèt mwen k ap dekale. Ok? Toulèka timoun, tèt mwen, la, fò m al ranje tèt mwen, nou konnen bone li ye. Lòt semèn nan, nou pral kòmanse prente bone sa yo. Si n ta renmen achte bone sa yo, an gwo, n ap prente yo, nou mete non biznis sou yo. Nou wè jan w wè sa ye, en? Nou wè? Lòt semèn nan, nou pral kòmanse fè yo tou. Nou pral kòmanse prente bone a non biznis yo, sitou pou moun ki achte cheve yo. So, mezanmi, ban m fòs, ban m kouraj, ban m sipò pou m ka ouvè biznis lan. Paske pou le moman la, Lady Do Shop, se nou menm. Se nou menm ki Alibaba a. Se nou menm ki Alibaba a. Se nou ki Alibaba a pou le moman la, nan Miami, Florid. Nou ship tout kote. Nou ship o Paris, nou ship Chili, nou ship Brezil. Bon, lòt semèn nan, lòt semèn si Dye ve la, shipping pou Sendomeng se agogo. Nou pral kòmanse shipping pou Sendomeng se agogo. M ap priye Bondye. Pou l ban m fòs ansanm avèk kouraj, paske nou konnen se yon moun malad mwen ye. Nou konnen m gon thyroid disease k ap toumante mouda m. But chak jou m leve m fout li 2 kout pye nan mouda l. Chak jou m leve m di tonnè kraze m maladi, ou p ap vin leve m fè sa atè non. Tonnè kraze m maladi, m gen moun k ap tann medikaman nan men m pou yo ranje kò yo. M gen moun k ap tann krèm pou yo chanje koulè yo. Ou p ap vin fout mwen atè. A tout nou wè m fite klowòks, I mean m di klowòks Jezi. Mezanmi Facebook alkòl wi, nou wè boutèy la make alkòl. Alkòl. M ekri l pou m pa get li twisted. Antoulèka, pa bliye rele m pou lwil dekale an, lwil pwès lan, rele m. M ka pake l nan bidon pou ou. Epi tou nou ka vann ou an galon. Sa se chwa pa w. M prale paske m pral nan UPS. M gen de twa òdè, fò m al voye yo ale bay kliyan yo paske yo menm, ou konn sa k bèl lan? M gen kliyan k ap tann mwen, kliyan k ap tann mwen an, gen kliyan k ap tann li tou. Se konsa m vle pou travay la fèt. Se konsa m vle pou travay la fèt. Kliyan ap tann mwen pou l jwenn machandiz pou l jwenn machandiz yo nan men m. Menm kliyan sa a, li menm tou, li gen kliyan k ap tann li pou pran machandiz yo nan men l. Yes! M ap di tout moun ki bay krèm nan yon chans, tout moun k ap itilize krèm nan, m ap di nou mèsi anpil. E tout moun ki kanpe dèyè do biznis lan pou nou avanse pou pi devan, m ap di nou mèsi anpil. An nou kontinye kolabo, yes! An nou kontinye kolabore. Kolabore, eskize m wi, ou wè m pran mo a mwen di l ankò. An nou kontinye kolabore pou nou ka fè travay lan mache. Pou tout moun ki ta renmen gen ti biznis yo kèlkeswa kote yo ta ye pou nou ede yo. Medam e mesye, se te yon bèl plezi, yes, pou m te ka fè yon ti pale ansanm avèk nou la, pou m te ka esplike nou de biznis lan, pou m te ka moutre nou pwodui yo. So pa ezite, rele nou. Pran ti komès pa w lan jodi an. Rele nou nan 954 678 79 80. Oubyen ou ka pase sou sit lan ki se www.ladydouce.com. Rele nou, nou very pwofesyonèl. Epi tou, tout sa w bezwen, n ap ka mande tou pou nou ede w. M ap kite nou la, pa bliye, al bay mas sipò a, al pran ti New Glow Mask nou, al mete ti minit nou paske mas gen tout pwodui sa yo nan store lan. Lòt semèn nan la, 365 jou pral nan store an kote mas. Ok? Pral nan Mas Konpa ki nan Miami. M kwè se nan 128, 128 16 Northeast Second Ave ki nan Miami, Florida. Avèk... M pa konn si m bliye yon moun. Ki moun ki di boule a? Pa gen bagay boule la. Krèm mwen an pa boule moun cheri. Krèm mwen an pa boule moun. Nou pa sot wè okenn bagay boule la. Nou wè ti po m byen fen, byen bèl. Pa vin fè manti la, pa gen okenn bagay. Nou pa nan boule la ditou, ditou, ditou. Ala de frekan. Mezanmi timoun sipòte bay. Oh pa bliye mezanmi al like paj piman dous lan al like paj lady dous shop lan al like tou lè 2 paj sa yo paj mwen ladann nan ti nou paj paj mete lòd nan dezòd sponsor show an al like li tou like tou lè 2 paj sa yo map kite nou la se te yon plezi map tann nou pou sipò nou map tann nou relem pou m ede nou kòmanse avèk ti biznis nou map di tout moun ki bonm fòs kouraj pou m travay chak jou yo. M ap di nou mèsi, menm si nou konnen vre satan pa janm dòmi, bon mwen menm mwen pi satan pase satan, lè satan parèt devan m, m kenbe l, m voye l anlè, depi yon lè m kase kou l, lè l tonbe m konnen m tou fini ansanm avè l. Epi that's it. Pa gen okenn moun ki ka bloke sa m ap fè a. Pa gen okenn moun ki ka stop sa m ap fè a. Kit ou renmen l, kit ou pa renmen l, travay sa ap kontinye fèt. M ap di nou mèsi ankò.